Bonswa tout moun e bonjou tout moun. Kòman nou ye? Se Ronny Polyte. M ap fè yon ti ekspoze sou yon òganizasyon ki rele Haitian United Front of the Diaspora. Alright. So, ou ka wè l ekri la, Haitian United Front of the Diaspora. Alright. So, pretty much, sa k pase, United Front se yon òganizasyon ki genyen 27 òganizasyon ki anndan li. Se 27 òganizasyon an vini ansanm, yo mete tèt yo ansanm, yo fòme United Front. Yon fason pou yo kapab travay ansanm, pou yo kapab ede peyi a devlope, ede kreye travay nan peyi a, ede pou yo kapab chanje konstitisyon an, yon fason ke pou tout Ayisyen ki ap viv deyò peyi a kapab entegre yo nan devlopman peyi a. Se yon bagay ke n ap preche tout lajounen. E jounen jodi a, nou rankontre avèk de seri de bon grenn Ayisyen k ap travay depi lontan, k ap travay depi lontan, ki te nan dyaspora, sa k al ret Ayiti, e sa k bò isi a tou k ap fè, k ap travay tout kote. E pa sèlman Etazini, gen tou Kanada, gen ki soti Sen Maten, gen Lafrans, se ke se yon ekip bann moun ki nan diferan òganizasyon ki mete ansanm, ki vin fè li. Men anpil Ayisyen pa konnen sa k ap pase a, anpil Ayisyen ka pa konnen si òganizasyon sa a menm egziste menm. Se youn nan rezon, chak lè yon Ayisyen envite m nan òganizasyon, mwen fè yo konnen ke, pati nan pa mwen, nou gon yon òganizasyon ki egziste deja, ki ap fè menm travay w ap fè a. Pa gen rezon pou n ap pede kreye òganizasyon sou òganizasyon. Sa, mwen pa ka anpeche yon moun kreye yon òganizasyon, men pase w ap pede envite m nan vin ede w kreye yon òganizasyon, sa fè w pa antre nan òganizasyon ki deja la deja a, ki genyen 27 lòt òganizasyon anndan l. Ou konprann, vin ranfòse li, vin fè li vin plis, gen plis moun, plis manm, epi tou nou fè yon sèl travay la pou nou ede Ayiti, paske si se yon sèl travay la n ap fè, pou ki rezon chak moun dwe ap fè yon grenn òganizasyon? Ankò, jan m di a, mwen pa ka anpeche, nou pa ka anpeche moun fè òganizasyon. Men, si nou tout la kwè nan linyon fè lafòs, m byen kwè se men ansanm pou nou mete, se pa chak moun fè ti grenn afè pa yo. Konsa tou, nou prè pou nou parèt pou nou travay avèk tout moun, an tout òganizasyon an, depi se Ayisyen k ap travay pou ede Ayiti, n ap travay avè yo. Se sa l ye. La ou kapab wè kote ke yo pale de 10 pwen inite òganizasyon an, kòman ke yo kapab travay avèk lòt òganizasyon. Se ke 10 pwen inite a, se yon bagay ki vrèman enpòtan, men mwen p ap ka ale over, pale de chak grenn, paske non sèlman, tankou m te ka li yo pou nou, wi, men tou senpleman se ke tankou, mwen nou gen website la devan nou la, ki se haitianunitedfront.org, se ke si ou ta vle al nan plis detay, al gade yo, ou kapab ale, annik tape sa nan browser an, epi w ap kapab al nan website yo a pou wè sa k ap pase. Se ke m te just vle ba nou yon overview, pale nou de egzistans òganizasyon an, epi pou nou wè, tankou jan m di a, tankou nou menm li ka pran an parèt tou piti pou nou, nou kapab wè yo. Men mwen menm la nan telefòn mwen, m ka li yo. Se ke ou menm pandan ke m ap fè sa la, ou kapab li yo. E si w pa ka wè nan telefòn nan ankò, m te ka ankouraje ou pran yon ti tan, ale nan website la, gade yo, epi tou pou wè kòman ke ou menm ou kapab li yo pi byen, si w pa ka wè nan telefòn nan, oswa nan lè m mete videyo a nan YouTube. Se ke la, li di ke, yo pale de origin e purpose. Yo di ke the United Front of the Haitian Diaspora is an international non-profit coalition of willing federations, organizations, and committed individuals in the United States, the Caribbean, Canada, Europe, and other parts of the world. Tankou jan m t ap di talè a, se yon ekip bann òganizasyon ki mete ansanm, you know, epi tou anpil lòt moun tou ki pa nan òganizasyon ki mete ansanm, ki vin fòme li, vin fonde l. Se sa l ye, yon fason ke yo vle mete ansanm, travay ansanm pou yo kapab ede Ayiti, ekonomi peyi a mache, ede tout Ayisyen ki ap viv deyò yo, antre, vin konbine efò yo, pou wè kòman yo kapab ede peyi a devlope. Se sa l ye, la tou wè membership tou, yon moun ki pa vle peye membership, ou kapab volontye pou kòmanse, e tou apre, lè w kòmanse kwè nan òganizasyon plis, ou kapab peye pou antre. Se ke la, w ap gade gen diferan tip de membership, se pa tout moun k ap peye tout kòb yo. Se gen, ou ka antre avèk yon òganizasyon, osinon ou ka antre pou tèt ou, e tou gen diferan tip de membership, swa viv nan Etazini, swa viv nan Etazini, swa viv Kanada, swa viv Ewop. Si w ap viv an Ayiti, si w ap viv isit ou p ap travay tou, gon pri w ap peye tou. Kòm la, tankou ou ka peye, gen moun ki ka peye, si moun ap viv Ayiti, moun nan ka peye 50 dola pa ane. Oswa moun nan ka peye 25 dola pa ane. Tou sa pral depan de tip de membership ou chwazi a. Se ke, an menm la tou, w ap gade wè ke moun ap viv Etazini, tankou gen moun ki ka peye 150 dola, gen moun ki p ap travay, yo ka peye 75 dola. Se ke tout moun nou gen opòtinite pou antre, pou vin wè sa k ap fèt anndan, sa k ap pase, sa k p ap pase. Yon fason ke pou nou ka met men ansanm, pou nou travay ansanm, se pa sèlman, you know, di ke Ayisyen p ap fè anyen, dyaspora p ap fè anyen, gen dyaspora se just pale ap pale anpil sèlman, men se ki kontribisyon w pote ou menm etanke yon jèn Ayisyen, etanke yon Ayisyen pwofesyonèl ki gen konesans, ki gradye nan gwo inivèsite, ki gen konbyen degre nan men w, se ki kontribisyon w bay, se kòman w te mete avèk yon lòt moun pou ede l fè yon travay, se sa l ye alafen, se pa pou di ke se kritike a ki enpòtan, se pa kritike a epi tou w panse kritik la pral ranje peyi a, se kritik t ap ranje peyi a, Ayiti t ap premye peyi nan mond lan. Ok, Ayiti t ap premye peyi nan mond lan. Se ke mwen vle kenbe bagay la pwofesyonèl, mwen vle kenbe atansyon an sou sa n ap fè a la, sou prezantasyon òganizasyon an, yon fason pou ou menm ki pa konn sa ke òganizasyon an, ou kapab al gade li. Se ke dual citizenship se yon bagay ke òganizasyon ap travay sou li depi lontan pou wè kòman ke tout Ayisyen kapab jwenn doub nasyonalite a. Ou konprann, pou kapab al Ayiti, fè yon biznis jan w vle, bagay sa yo. Se ke tout sa yo nèt nan, w ap gade executive board la la, si w klike sou li l ap ba ou li, moun ki te kreye òganizasyon an, yo la. W ap ann gade, mwen, ann gade sou mission nan, our mission. W konprann, plen bagay ke tankou w ap jwenn nan website la, website la poko fini 100%, men plen bagay ki disponib, plen bagay ki disponib kote ke ou menm ou ka jwenn. Ou konprann, tankou ou ka wè moun ki te, ki tankou si w al nan executive board, w ap la, w ap wè se prezidan se Lionel Jean Baptiste, you have Edwin Paraison, vis prezidan, Joël Augustin, you know, tankou w ap wè tout bagay la, se ke tou senpleman sa ou fè ou ka al nan telefòn ou an, ou pa bezwen fòk ou gon konpitè pou ou jwenn, pou ou ka antre ladan li, ou kapab ale nan telefòn ou, annik ekri HaitianUnitedFront.org, epi w ap jwenn tout enfòmasyon yo, kòman ou kapab rele, kòman ou kapab kontakte òganizasyon an, menm pou ou ka fè pati nan òganizasyon pou vin pote eksperyans ou, ekspètiz ou pou nou wè kòman ou kapab ede Ayiti. Yon grenn moun ka fè yon ti bagay, men alafen l ap mande kontribisyon nou tout la, l ap mande kontribisyon nou tout pou wè, pou nou wè kòman nou ka retire peyi a nan mizè. Se ke w ap gade pou wè, si w bezwen vin yon member la tou, ou ka chwazi la pou register right here. This little button right here, you can register. Let me see. I mean, I already registered already, but you know that you have the login button right here as well. All that. E tou li ba ou, kisa ankò? Li ba ou opòtinite si w vle bay a donation, you can give donation. Ou konprann, like, if you look at the bottom right here, li di donate, you know what I'm saying? Sa ke si w vle donate, ou ka donate. Bagay la se sa, se ke nou pa ka devlope peyi a pou kont nou, ou pa ka devlope pou kont nou. Men si nou aplike l'union fait la force, nou met tèt nou ansanm, nou pa vle di ke pou kite òganizasyon lan, sa vle di ke tou pou nou kite pa nou pou vin nan pa w la, men nou ka travay ansanm, nou ka kreye yon alyans antre nou menm, konprann? A strategic partnership, you know what I'm saying? Kote ke nou ka travay ansanm, pataje resous nou, pataje konesans nou, kote ke nou menm nou ka vin rive fè yon sèl la pou nou wè kòman ke nou ka ede peyi a. Se sa ki enpòtan pou mwen, se sa ki enpòtan pou anpil lòt moun. E m konnen gen anpil jèn ayisyen ki nan kolèj deyò a, ki nan inivèsite, k ap fè gwo travay. Ou konprann? Men yo pa konekte avèk Ayiti. Men se kòman ke nou kapab chanje mantalite, konnen ke, oh, m se, m Amerika, m ap byen viv, m ap byen manje, m pa nan Ayiti, m pa nan bagay melanje ak Ayisyen. Se kòman ke nou ka fè yon diferans, konprann? Se kòman ke nou ka rive nou di ke, ok, m ap byen viv vrèman, men kòman ke m ka pote kontribisyon m pou m ede moun k ap mal viv yo. Konprann? Se kòman ke ou ka fè yon enpak nan mond lan. Se pa sèlman byen abiye, byen fete, viv yon bon vi, men se ki, you know, ki diferans ou fè. Se kòman ou te ede yon lòt moun devlope talan. Se kòman ou te ede yon lòt moun soti nan mizè. Se kòman ou te ka bay yon kontribisyon pou ede peyi a soti nan mizè. Se sa l ye. Ankò pa gen rezon pou nou, sa se lè United Front ale nan, yo t al nan palman, epi yo t al pale avèk prezidan Privert tou anba nan palè a, tout bagay sa yo. Se ke, sa se prezidan Privert ki la, nan mitan kote w wè ti bagay sa la. E tou si w gad lòt bagay la la, se kote ke yo t al Ayiti, yo t al fè siveyans nan bagay eleksyon prezidan Jovenel la, ki t ap fèt la, yo t al pote konkou yo. Yo t al pote sekou yo, kòmsi yo t al pote èd yo. An la se lè yo menm yo te desann tou nan chanm dè depite, yo t al pale ak depite Jerry Tardy avèk kèlke lòt kòlèg li. pou pale l de inisyativ kòman ke pou yo wè yo te ka travay sou bagay doub nasyonalite a, e tou sou entegrasyon dyaspora nan devlopman Ayiti. Se sa l te ye, tankou tout bagay sou entènèt la, tout sa bagay sou nan YouTube, tout bagay sou nan Google. Depi w annik ekri United Front of the Haitian Diaspora, w ap jwenn li. W ap jwenn li nan Google, w ap jwenn li tout kote. Se ke se fè rechèch, antanke jèn Ayisyen, se fè rechèch konn sa k ap pase nan dyaspora, konn sa k ap pase nan peyi w. Mwen panse pou nou wè kòman ke nou kapab travay ansanm. Ankò mèsi anpil, se te Rony Hippolyte. Mwen espere ke n ap kapab aprann yon bagay de sa m di an. E si w pa aprann anyen, just al nan Google, Google non Haitian United Front lan, osinon annik al nan website la e tou chache tout enfòmasyon w bezwen. Y ap gen yon nimewo telefòn, si w pa jwenn yo, ou ka kontakte m tou mwen menm, m ap wè kòman m te ka mete w an kontak avè yo. Se sa l ye. Mwen, mwen pa t konn, mwen pa t gen moun ki te mete m an kontak avè yo. Se wè m te wè nan televizyon, m te wè yo t al nan palman, yo t al nan palman, mwen m te wè videyo a nan bagay radyo tele Ginen, sou YouTube. E tou mwen chache, m fè rechèch mwen, m jwenn avè yo, jiskatan m vin ap travay avè yo. Se ke jan m di la, se ki sa l ye. Se ke se nou menm pou ki fè l. Nou pa kab tann se moun pou vin chache nou, fòk nou kapab, lè nou bagay nou enterese, fòk nou kapab fè rechèch, epi tou wè kòman ke nou ka rantre an kontak avèk lòt moun nan. Se sa l ye. Ankò se te Juan Hyppolite, yon lòt fwa ankò n a pale plis, pase yon bon aprèmidi, oswa pase yon bòn jounen, sa va depan de lè ou jwenn videyo a. Si w gen kesyon, poze kesyon yo, e tou ann wè kòman ke nou te ka travay ansanm. Ok, bye.